Hello guys. Lòt la li menm li kouri voye bagay dlo nou konnen ki se, m pa raple non li, men yo voye yon sovtaj e pou lòt ajan Border Patrol la kapab rale moun yo nan dlo a, e yo te arive sove manman an avèk pitit lan, yo mete yo atè epi aprè, e nan swiv y al kouri pran gason an pi ba, men dlo te gentan bwote yo. Moun sa yo jan n ap gade a la, se moun ki te sanse fin mouri nèt, e se gras avèk nèg Border Patrol yo ki te ba yo premye swen ki koz moun sa yo yo revini a lavi ankò, paske sinon se ta kapab rèl nan fanmi moun sa yo. Sa m kapab di nou, e m te toujou konn di nou tou, pafwa lè m fè videyo sa yo, gen moun ki di o wi nèg Meksik la ap montre sesi sela, men non, nou pa prete atansyon avèk travay mwen an m ap fè a ke li kapab sove lavi kèk grenn moun tou. E pa bliye m se premye moun sou rezo sosyo a ki te vin avèk jan de videyo sa yo k ap di Ayisyen yo lè n ap pase la fòk nou pridan, paske zòn sa a, avèk fwontyè sa a li vrèman li danje. Fòk nou fè pran anpil prekosyon, men malerezman gen kèk moun ki pa konprann travay la, yo prann mal, yo fè konnen se moutre m ap moutre lè moun yo ap travèse, non, se pito lè m fè videyo a, e pou m kapab di moun yo pridan, paske mwen, mwen konn dlo sa yo, e m konn fwontyè a, e li danje, se sa fè m toujou fè jan de videyo sa yo. E 3 ayisyen sa yo, e apre yo fin retire dlo anndan vant yo, jan n ap gade nou wè y ap peze vant yo atè a, ebyen apre yo fin ba yo premye swen an, yo te oblije rele anbilans vin pran moun sa yo epi transpòte yo nan lopital ki pi pre fwontyè a. E yè swa, daprè nèg Border Patrol yo ankò, yo fè yon pòs, yo fè konnen fanmi an, yo byen, e moun sa yo, yo retounen, e yo sot lopital la, kounye a y ap fè tramite yo pou nan imigrasyon. E nou pa konnen èske y ap kite moun sa yo antre Etazini oubyen si y ap depòte yo tou. E se kesyon sa mwen m ap poze tou, m pa konnen rès swivi yo, sa k ap fèt. Pa bliye m se nèg Meksik la, m te fè videyo sa se yon fason m kapab toujou rete motive nou lè n ap travèse dlo Piedra Negra, kèlkeswa fwontyè ki gen dlo, pou nou pridan paske lè dlo ap kouri, li pa yon jwèt. Abòne, pataje si w renmen videyo m yo. Babay tout moun, a la pwochèn.